Vous vous retrouvez dans une situation difficile, un gouffre sans fond, une angoisse, une noirceur, où seul vous et vous-même pouvez proposer une solution, soit à votre bien-être, soit à votre quête de moralité. C'est très très difficile, même si vous faites une mi-temps aussi. Le temps presse, vous dominez, vous vous demandez si vous êtes fidèle à tout. Assembler les épreuves, il est difficile de surmonter les astuces, mais il est plus important de questionner la maturité. Et c'est ce que l'on pourrait appeler une impasse. Cul-de-sac, voici l'impasse. Se lè w pran w ap. Dayè yo pa konn ban m move konsèy. An nou serye, kòm m gen pou m sòti, ou alèz avè m depi lontan, n ap fè sa an sekrè an nou. M ap rele w pou vin kote m pou m ka fè yon tès pou ou. Tès pou kisa? Tès gwosès. Oh! Pou kilè w pa tande byen sa m di w la? Anbyen, mennen w lopital. Mwen pa gen mennaj. Ok, mennen w lopital. Mwen pa nan fè bagay. Kijan? Ki mèt mennen w lopital? Sa vle di m ansent ou pa fè m konfyans? E pa kesyon pa fè w konfyans. M pa mache avè w. Ou ka konprann? Enben ok, kòm ou di pa gen pwoblèm. Wa rele m, ma vin fè tès. Men, Nicole, Nicole, piga se ansent ou ansent w ap kache m non. Ansent kisa? Pou m pa t alèz avè w, pou m te gen mennaj pou m pa t di w sa? Sa ka rive wi. Papa m gen dwa pa fè m konfyans, men ou menm ou te dwe fè m konfyans. M ta sipoze fè w konfyans, men ou pa ka di m ke w ap ranvèse, w ap krache, epi w pa ansent. Enben ok. De tout fason, tès la m ap fin fè l pou ou, sa l bay la si tout fwa ou pa ansent m ap mennen w lopital. Enben ok, kòm ou di, m ale wi. Pa gen pwoblèm. M santi w on ti jan tris. Non, m pa konn. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ou si sa? M si. Kot manmi? Li pa la non, l soti. Kote l ale? L al kot zanmi l nan. Ah, ok. M te anvi wè w wi. Mwen menm tou m te anvi wè w. M manti ou pa di m sa e mwen k di w m anvi wè w. Non, m konnen depi w anvi wè m w ap vini. Ok. Apre sa beb, w ap fè bèl fanm sa rete. Poukwa sa? Apre sa, bi prensipal ki fè m vin la, se paske m wè m ap eseye rele w, m pa ka jwenn ou, m tèks ou, ou pa reponn mwen, m pa konn sa k pase, m oblije vin konn sa madanm mwen gen. Ou konnen tankou pa prèske gen kouran epi egzamen prèske rive, m oblije ap fokis sou yo, etid la. Ah, m swete etid lan ki fè m pa ka jwenn ou. Wi, e sa. M fè jalou wi mwen. Ou pa bezwen fè jalou. Non, si m fè madanm mwen konfyans. Ah wi? Wi. Ok be, men sof ke m konnen m gen yon bèl fanm, e sitou nèg Senmak, de galan yo ye, talè de la Cadet al koze avè w, se bagay, m oblije. An pasan, ou konnen gen de materyèl, fò nou kòmanse fè preparasyon pou n al egzekite plan. E nou pa ka kite twòp jou ap pase tou, ou konn sa. Eben, jan m te di w la menm, sa vle di m poko konn anyen kòmsi nan mouvman ke nou pral mennen an. Se ou menm ki pou fè m. E se ou pou kòmanse moutre m tout sa m ap gen bezwen, bagay sa yo. Pase mwen, tout mouvman yo nan men w yo ye, just ban m plan, mwen, ou konnen se yon nèg ki, ou konprann, m gen entèlijans pa m, men kòmsi m pa mal pou adapte. Nenpòt sa ke ou mete devan m nan yon moman la, rapid vit m gentan sou men m. Kòman n ap jere bagay yo? Non, sa k pase, se kontwòl misye pou nou gen, paske mwen m gentan kòmanse gen anpil bagay la. Èske se moun ou te di m nan, bòs ou te di m nan? Ah monchè, bòs Joe, nèg ki nan kay lòt bò a monchè, ou konn misye monchè. Se gen nan men l wi. Ebyen. Yo! M wè, m p ap ba w manti, m pa konn depi kilè w nan mouvman, m pa konn sa w fè a, sa w pa fè, men. Pa pale fò. Bondye padone m wi, paske sitiyasyon peyi a pa gen de chwa non. Non, pa pale fò, pa pale fò. Ou konn kiyès ki mwen menm nan? Èske nou pral antre nan kay la, kòmsi w pral voye m devan, tankou pou m fè yon sòt de divèsyon, epi pou m detounen atansyon w? Oubyen m pa konnen, di m, di m kòman m ap jere bagay yo menn. Egzakteman. Bon, kòmanse bon. Ah, monchè, kòmanse bon. M di may la ouvè, monchè. M pa mal pou adapte, menn, yo. Wè la? Sa k pase? Depi m ap reflechi la, se kòmsi, menm si e mande ou ta al mande pou yon moun epi, se kòmsi ou parèt, konn sa m di w la, ou parèt, ou mande pou moun epi nou menm nou franchi, nou egzekite. Yo, agwo agwo. Men m pa kwè gen anpil moun k ap jwe gwo a, non. Aprè de misye avèk pitit fi l la. Misye avèk pitit fi l la k ap jwe gwo a. Bon, m ap voye koudèy toujou. Ase depi jodi a la, plan kòmanse, plan egzekite depi jodi a la. Ok babe, apre sa, dènye bi ki mennen m isit la, se pou m anonse w yon bòn nouvèl. Ki nouvèl li ye la? Ou ta renmen konnen? Wi. Ok, nouvèl la ki se, m gentan mete manmi m okouran, tout fanmi m okouran, so, Ou konnen ou t ap pale yon afè e di m pa janm ba w tan, m pa janm fè lanmou avè w, m pa janm fè sèks avè w. So, m pa vle w soufri de sa jis pou w al twonpe m. E se youn nan rezon ou wè m gentan mete tout moun mwen okouran. But n ap travay trè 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 di nan moman an la jis pou n ka marye nan jou k ap vini yo la. Ki p ap twò long, ki p ap twò kout tou. Apre lekòl la ou konnen m pako fin. Nou pako ap marye. Nou gen yon ti tan toujou. Apre lekòl la, ta sipoze planifye tout bagay pou maryaj la ka fèt. Cheri, nou ka toujou marye epi ou kontinye al lekòl, ou konn sa? M konn sa, men l pa fèt souvan. But, de tout fason, se jan ou wè m di w lan, m pa vle kite tou vid jis pou lòt nèg pran madanm mwen. Jan m te di w lan, e se youn nan rezon tou, but, m oblije pale avèk moun yo, mete yo cho, jis pou yo fè sa yo kapab. Epi pou mwen, m avè madanm mwen fè yon sèl. Ok, m ap di manmi sa, men fò w vini pou pale avè l sou sa wi. Yeah, m ap vini. Nenpòt lè ou vle, di m sa, epi m ap vin kote l pou m ka pale avè l. L ap disponib demen, ou ka vini. Demen? Ebyen, de tout fason, pa gen pwoblèm, men fò w mete l okouran avan. M ap di l sa pita. Epi, lè nou pale, w ap di m epi m ap vini. Love you. Love you too. M ka ale kounya? Ok babe. M ale. Ou pa pral kontinye? Wi, m ale. Apre sa menn, tout sa ou te di ke n ap gen bezwen bay, m pa konnen kagoul. Sa k kagoul la? E pa bay, bay. Bay pou on mas, on mas. Sa vle di moun p ap konn kiyès ki fè aksyon an monchè. Tankou bagay la Casa de Papel la. Ah, poze frè. Poze. Non, sa nou, pa nou ap pi pwofesyonèl la, frè m, sa Sa, sa, sa tankou ninja yo konn mete bagay sa yo. Kòrèkteman. Alèz. Kòrèkteman. Donk se pou sa kòmsi vizaj ou pa parèt la, bagay, m kwè se yon bagay ki pase. Se sa w di a, li enpòtan wi. Monchè, w ap parèt, w ap mande pou pitit fi a apre sa. M ap jere rès la yo. Ou panse m ka itilize tifi a menm pou m ta, pou m ta. Non, nou p ap pran l. Li inosan, li inosan, li inosan. Sa vle di, e papa a n ap. Papa a sèlman. E li k pral ban nou aksè tou a kèk akseswa pou nou fè sa n ap fè a. Bon, manman m bezwen sove m. Epi anpil lòt bagay. M kwè jounen jodi a la, m gentan pran yon fre men, m gentan pran yon lòt fre men. Bon, men sa se yon lòt bagay men. M santi bagay yo, m santi bagay yo ka chanje. Se la m brase, se la m brase. Lage kòb wi. Santi sa, pase. Ou wè kòman peyi a vire la men. Kidnapin, lè konsa ou pa ka jije moun yo paske ou pa konn kijan y ap viv menm. Pa pale fò, zanmi. Sa vle di si gran Nou pa fè moun mal, nou pa fè moun mal non. Si gran tèt yo te fè travay yo kòrèkteman bwòdè yo. Se pa konsa sa t ap ye yo. M oblije menn, pase nan sitiyasyon n ap viv la la bwòdè, m pa gen de chwa menn. M pa ka kite w fèmen Bwòdè, mwen m deja fin pale avè w la. Manman w an je, epi kòb la fasil. Men nou fin pale kounya la ou menm fò w al jere sa w gen pou jere yo, apre sa w a vin di m sa k tonbe. Ou konn nimewo telefòn mwen tou epi e la k baz mwen tou. Baz la sa menm. E la m toujou baze mwen. Nenpòt lè depi m rele w pa gen lòt kote m vin jwenn ou. La epi pa di moun sa non. Yo, ou wè m gen sans gang nan. Non w ap vini, w ap vini. Yo, mèsi anpil wi, brother. La m toujou ye. Pa gen pwoblèm, m ap tcheke w men. Pa di moun sa m di w. Alèz. Wi, se ann fè on ti kanpe la pou nou pale paske m gentan sot fè on bèl mache la wi. Se pa ti mache vre non. Ou konnen depi nou wè, e pawòl nou pa janm fini. Ou pa konnen gon ti gason k tèlman vakabon. Li pa wè ni de ni twa avèk pitit mwen an l vin koze. Kòman ti gason vakabon an? Oh, se mache pran fi pasi pala, epi depi l fin pran medam yo, viv avè yo epi kite yo. Sa sèlman l fè pou li. Kòman fè se nan pitit ou a l al wè? W ap bay piyay oubyen? M pa konnen mwen menm. Se demwazèl mwen k vin di m ke l ap koze avè l. Men fò preche demwazèl ou a tou wi. Depi w gentan konnen moun nan, pa kite pitit ou antre anba l non. Se vre l kapab vin di w sa epi l gon lòt ide wi. Wi m konnen wi, m pale avè l wi. Men vakabon sa yo gon lang. Depi yo vin devan w, ou pa ka pa tonbe menm non. Vakabon sa yo gon lang. Dayè, demwazèl ou an, se ou k pou pale ansanm avèk li. Se ou k pou mete l chita pou esplike l kisa k lavi. Dayè jèn gason kounye a, yo mèt pa bezwen yon fi, yo p ap pè fè dezan ap koze avè l jis pou yo kouche l. Se ou k pou preche pitit ou a, dayè ou gentan konn ki moun k ap kontize l. Se ou k pou pale avè l, pou mete l nan vrè chemen. Bon, mwen, pou mwen menm la m gentan pale ase ansanm avèk demwazèl mwen. Se jenòm nan k pa vle kite l an repo. Èske li di w li renmen demwazèl, li renmen jenòm nan? Bon, depi ou konnen se premye eksperyans timoun nan, l ap toujou bezwen an afè ansanm avè l. Menm lè mwen menm m ap preche l, l ap prale an kachèt kanmenm. Menm ke sa, se ou k pou fè plis pridan. Dayè pitit la e pou ou l ye, se ou k pou veye l. Dayè li ankò timoun, li pa konn sa k rele renmen vre. Ou wè pandan m ap pale avè w la, la m gon ide nan tèt mwen. Ki ide w gen la? M ap fè yon travay pou misye pou m fè l kite dèyè pitit mwen an repo. Ebyen se sa pou fè wi, paske m pa ta vle pou demen si Dye vle pou pitit ou a ta tonbe mal. Ou konnen mwen menm m pa manyen anyen frèt, sitou devan pitit mwen. Wi, dayè se yon sèl lò w genyen, ou pa ka kite lavi l pase konsa. Menm menm. Oh, jèn gason sa pral chèche moun k ap fè vye vi menm jan avè l, se pa nan pitit ou a pou l vin wè. Epi tan yo frekan, yo p ap pran parèy yo non. Si yo frekan, Bondye k fè m pa t kwaze a yonn, m te kwaze avèk Jimmy, kòm m wè l se yon bon moun m aksepte l. Men si se te yon move moun anfen mwen k konn sa m t ap fè l pitit. Ebyen madanm ann kontinye non, paske ou konnen nou pa ka rete la nan pale sèlman. Menm se sa, jenòm nan frekan. Aliya, sa k gen la cheri m nan? M anfòm wi. Dat m ap tann ou la a. Monchè, m t ap vin jwenn ou la wi. M te chita pi lotbò a. Epi m t ap imajine kèk bagay. Ok. Di m non, sa k ap pase konsa? Enben, pa gen anyen k ap pase, paske m pa konn nan kisa w ap pale a tou, e sa fè m di w sa. Bon, mwen konnen ou gen pitit ou lekòl ki nan lekòl Pwent Disab. Wi, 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 m te mete l lekòl. E ou okouran tou ke Sendy, m pa konnen si w konnen Sendy avèk lekòl, yo se bon zanmi. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Ou pa wè kiyès non? Non. Nou se yon demwazèl ki nan klas ou a. M wè nou pa al lekòl, ni ou menm ni lòt zanmi w yo. Ou pa al lekòl, mwen m pa wè nan kisa sa deranje w. Men non, li pa vrèman deranje m non, men m wè nou pa ale epi m ap pase m wè w, m jis mande w. Aliya, mwen menm ki se papa Nicole, mwen fè tout sa k posib pou Nicole. Pou m jwenn plas sa lekòl sa, e pa ti mizè m pase non. M pa t vle pou l pran pyès zanmi paske m pa vle pou zanmi al mete l nan mitan, nan mitan rakonte. Mwen menm pèsonèlman pou m ap pede mache. Se manman l mouri, pandan w pale de koze Sendy a, li toujou ap pale sa lekòl la avèk lòt medam yo e ki zanmi l yo, mwen menm m pa vle afè koze sa, zanmi sa yo m pa vle. Paske imajine w, mwen menm m pa ka konprann sa k ap fèt. Mwen te di w sa deja wi. Lè m te pale avèk ou a m te di w sa deja, mwen menm m pa dakò pou Nicole ap fè yon seri de zanmi mwen menm. Mwen pa dakò sa. Ok. Mesye Dave, m konprann sa w di an. Men fò w konnen trè byen tou, Sendy se yon bon timoun. M pa di sa. E se dènye jou, m pa konprann sa Sendy ap remèt mwen yo. M pa ka doute ni se Nicole, ni se lòt timoun yo, lekòl la tou, kòmsi k ap pran tèt Sendy. Dayè m pale a Sendy anpil. Sendy pa pitit mwen, sèt, men li se, li tankou se yon sè. Li tankou se yon sè pou mwen, yon ti sè. Ali, tande sa m di w Alia. Alia, si w di lòt se zanmi k ap pran tèt li, mwen pa m nan ladann tou. M pa gen timoun vèbal mwen menm. Ok, m ta renmen pou ban m yon ti, yon ti, pale m enpe de Nicole, relasyon ke l gen lekòl la. M jis vle konnen, kòman, kòman, kòman l ye. Depi lè m fin mete Nicole lekòl la, m di Nicole, pa annafè avèk nenpòt moun, pa fè nenpòt zanmi. Paske depi lè manman Nicole fin fè aksidan, se mwen menm k ap bourike ansanm avè l. Se yon kouzen mwen genyen ki te fè m jwenn ti plas la. Nan tanpri souple m jwenn ti plas la, nan lekòl la. M pale l tout bagay ki genyen nan lavi nèt. Wè kounye a m ap di w sa la, Nicole mete m nan yon sikonstans la, m pa ka konprann mwen. Nan sitiyasyon m pa ka konprann. Poukisa? Nicole ap rive la, m wè Nicole ap vomi. Mwen sa fò m ka di w sa. M wè Nicole ap vomi. M di Nicole ki, li di papa, se pa anyen non, se manje m te manje a, li pa fè m byen. M ka konprann manje a pa fè w byen, men dout mwen fè nan tèt mwen. Tande sa m ap di w la byen. M doute paske lè w gen jèn fi ap leve lakay ou, ou pa konn kiyès k ap l ap frekante. E medam yo, yo mèt, ban m ap di w la, pitit vwazin nan, e Bèta, bò lakay mwen. Kòman w konnen l ansent? Li menm k mennen l lekòl, li menm k fè tout aktivite pou li. Nan machin timoun nan al lekòl, ki an fè ansent? Papa k al chèche l, papa k al mennen l tounen. Mesye Frédéric pa gen tan. Mwen menm pèsonèlman m pa vle pou lavi pa Bèta a pase menm jan avèk, menm jan m pa vle pou pa m nan, li pase menm jan avèk pa Bèta. On timoun ki gen tout afè l, mwen podyab mwen se bourike m ap bourike. E m te di l on grenn pawòl, Alia. M te di l konsa, nenpòt jan li ye, fò mwen fè l tèmine klas li. Poukisa? Menm si se chabon, m te di l sa, m ap pote pou moun, m ap rann moun ke m pa t sipoze rann sèvis pou m fè l rive kote l ap rive a. Wè m pa ret lotbò ankò nan kay la, madan Petyèl te mande m kòb kay la, mwen m te gen pou m te di w sa, mwen soti kite kay la byen lontan. Kounye a se yon lòt kote mwen rete. Monchè mesye Dave, m vrèman pa ka konprann sa k ap pase la. Men nou menm elèv lekòl nou soumoun anpil. Men demwazèl, kisa m di w la ou gentan ap di m tout bagay sa yo, se ou se kamarad mwen, mwen pa wè w nan Ou pa kamarad mwen. Ou pa kamarad mwen. M ap fè menm klas avè w, m konn di w avanse ban m chita.